Sa k te pi tris, yè pandan ke nou gen yon sèvis nan espas la, yo debake avèk manchèt, kagoule, zam alamen. Yo vin mete kretyen yo deyò nan ansent la, yo di se pou yo l ye. Yo di lajistis ba yo l. Yo mete men pou yo koupe tèt youn nan pastè nou yo. Youn nan fidèl nou yo di koupe tèt nou pito, nou pa ka koupe tèt pastè a. Nou gen youn nan jèn inivèsitè nou yo ki sou espas la, yo blese l. Nou menm Misyon pa Lafwa, sektè evanjelik la, chak sektè ki konsène, nou reyini pou nou mande jistis, jistis pou misyon an, jistis pou jèn nou yo. Enstitisyon sa a fonde an 1947 par le feu Révérend Robert Haucourt. Se nan objektif pou ke levanjil la ka preche de fason entegral. Misyon pa Lafwa gen lekòl, li gen sante kominotè, li gen legliz yo. Nou la, se pou nou ankouraje edikasyon. Gen yon antite ki reklame li gen dwa sou tèren Misyon pa Lafwa. Yo mande l pou pwodui yon papye, li pa bay papye. On gwoup debake. Yo pa gen apantè. Yo vin koupe tè. Kounye a Misyon pa Lafwa pa gen tabènak la ankò pou l adore, yo pran tabènak la. Misyon pa Lafwa, li pa gen mezon douvriye, yo pran mezon douvriye. Yo di se pou yo. Misyon pa Lafwa pa gen okenn espas ankò. Yo pran tout espas yo, yo di se pou yo. Yo di lajistis avè yo, y ap fè sa yo vle. Yo blese moun. Yo di se komisè ki ba yo dwa pou yo asasinen moun. Nou mande jistis! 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 Nou pa kapab ankò. Mwen menm antanke prezidan misyon m pa ka sipòte. Y ap rache moun nou yo. Y ap touye kretyen nou yo. Nou mande ministè lajistis pou di yon mo lan sa. Nou mande minis jistis la pou di yon mo lan sa. Nou mande prezidan Gérald Gilles avèk tout lòt manm nan konsèy prezidansyèl la pou di yon mo. Nou mande ministè dè kilt pou di yon mo. Nou mande dwayen an pou l di yon mo, dwayen tribinal sivil Jeremi an. Nou mande komisè la pou di yon mo nan sa. Nou mande brigad k ap pwoteje byen yo, sekirite fonsyè yo pou di yon mo. Bagay sa a pa ka rete konsa. Federasyon Pwotestan Dayiti di yon mo. Nou mande Lig dè pastè yo pou di yon mo. Nou mande asosyasyon jounalis yo, Jeunes avec nous, katriyèm pouvwa pou di yon mo. Nou mande jistis pou Misyon pa Lafwa. Jistis! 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 Gon konsil ki gen jij ladan. Konsil la gen avoka. Konsil la gen notè. Konsil la se yon gang li ye. Yo monte ansanm pou yo pran ansent nou yo. Talè yo pral pran pak Sen Lwi. Talè yo pral pran eveche de Jeremi. Talè yo pral pran tribinal sivil la. Tout ansent yo, talè yo pral pran legliz Sen Lwi. Talè yo pral pran lameday. Yo fè papye fasil. Yo gon ekip avè yo. Gen ki pa prezante. Y ap tann yo vann mòso pou yo pou yo ba yo lajan. Mezanmi nou mande jistis! Jistis! Misyon pa Lafwa se yon ansent ki la depi plis pase 78 an. Nou pa ka aksepte yon ekip 100 fwa ni lwa debake pou yo vini, o Dye, mete men sou byen sa a pou yo detwi l pou y al avè l. Wow! Yo kagoule, manchèt a la men, zam a la men. Yè yo blese nan fidèl nou yo. Nou pa ka tolere bagay konsa. Komisè, nou pa ka tolere sa. Dwayen, nou pa ka tolere sa. Ajan de jistis yo, nou pa ka tolere. Misyon pa Lafwa mande jistis. Misyon pa Lafwa mande jistis. Menm si. Yo pa gen papye. Yo pa pwodui papye. Kounye a la yo di yo gen tè. Mezanmi jistis. Jistis! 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 Sa pa ka rete konsa. Sa pa ka rete konsa. Tè a! Si toutfwa nou te pran yon jijman pa devan kont misyon an, desizyon an ta dwe, li pa ka absan nan grèf tribinal la. Avoka nou yo mande l, nou pa ka jwenn li, yo di yo pa wè l. Nou bezwen l menm vin chache l la, pote l pou nou, paske sa p ap rete la. Nou mande jistis tout fo jij, tout fo komisè, tout fo moun ki la ki pa gen plas yo. Ou mèt tann Bondye pral retire w nan plas la. Nou ba w garanti sa a. E n ap mande dwayen an, dwayen Seyid, vil la fè w konfyans, pèp la fè w konfyans, n ap mande w mete bouch ou nan dosye a pou nou souple, paske nou bezwen delivre. Yo vin etidye, yo vin pran kòm yon abri pou yo etidye. Tout moun, tout jij yo, nou pase la. Tout otorite yo, nou pase la. Grefye yo, nou pase la. Kès Leta, nou pase la. Jodi a, dwayen, nou pase la. Ebyen, nan optik sa, nou pase la komisè di gouvèneman, nou pase la. Nou vin mande jistis, jistis avèk tout zak malonèt k ap fèt nan sosyete a. Nou pa kapab ankò. Kisa legliz la mande? Jistis! Kisa l mande? Jistis! Jèn yo, pou misyon pa lafwa. Misyon pa lafwa pa kapab sipòte zak sa. Nou mete yo deyò avèk zam. Yo pa t gen zam. Se nou k ba yo zam. Ebyen nou menm, nou pa gen zam. Nou gen senpleman Bib la nan men nou. Avèk Bib la, nou vin mande jistis. Jistis. Nou reyini maten an pou nou mande jistis. Jistis pou zak briganday yon gwoup san fwa ni lwa debake nan ansent Misyon pa lafwa. Nou se moun. Nou se sitwayen. Mwen menm, mwen se prezidan Ligue des pasteurs de Jérémie et secrétaire de la fédération protestante pou depatman. Nou kanpe, n ap di komisè gouvèneman, n ap di jij, moun ki enplike nan konplo sa a kont ministè pa lafwa, n ap mande w retire kò w. Lave men w. Lave men w. Lave men w. E si w pa lave men w, si w pa repanti, si w pa korije jijman sa a ki fèt, grèf la di l pa genyen l. Sa vle di, se yon jijman ki fèt nan katimini, ki fèt anba anba. Lajan. Konplo, lajan. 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 Ki jijman li ye? Lajan. Bon, grèf la pa genyen l. Si yon tribinal rann yon jijman, se pou jijman an nan grèf la. Men, si l pa genyen l, sèke se yon jijman ki fèt nan konplo, anba tab, nan fènwa, nan ti kay, nan kwen kay. Fo papye. Anplis toujou, nouzòt, pastè de Jeremi, nou p ap janm aksepte patrimwàn sa a al nan men okenn lòt pat moun ke Misyon pa Lafwa. E nou kanpe avèk li. Ministè dè kilt ap kanpe avè l. N ap mande direktè kilt la, Pòtoprens, nan Sid, kèlkeswa yo kote yo ye, pou ke yo di mo pa yo. N ap mande ministè lajistis pou fè yon verifikasyon pou nou sou jij nou yo nan Jeremi. Nou mande yon verifikasyon nan jij. Nou mande yon ankèt sou jij yo. Yon jijman pa ka rann, li pa nan jij, li pa nan grèf la. Yon jistis pa ka bay, ap fè pakou li, epi pa gen yon grèf la. Kouman sa? Ki jistis li ye la? Ki jistis li ye? Epi yo ban papye a. Komisè gouvènman, si yo pa genyen l, kote y ap jwenn li pou ba ou? Nou vin chache papye a. Yo pa genyen l, Nou vin chache l. Nou vin chache l. N ap mande komisè gouvènman, Gade, petèt yo te twonpe w. Petèt yo te twonpe w fè w siyen yon bagay ou pa t dwe siyen. E li di sa tou, li di sa deja. Petèt, e n ap mande w, kèlkeswa rezon ki te fè w siyen l lan, n ap mande w pou w retrakte sou li paske se komisè gouvènman w ye. Se komisè gouvènman. Ou la pou bagay ki serye. Si w serye, si w serye. Pou bagay ki serye. Sinon, m ap di w piblikman, m ap di n piblikman, Bondye pral vanje nou. E tout moun ki antre nan konplo sa, notè, jij, avoka, komisè, kèlkeswa ki komisè, jij, Bondye pral vanje w. Notè k ap fè fo papye pou moun yo. N ap mande minis jistis la, nou mande jistis! Jistis! Nou menm, pastè Jeremi, nou menm pastè Jeremi, m ap di yo sa toujou, nou p ap aksepte enjistis paske Bondye se yon Dye jis ke l ye. Dèyè Delus! N ap mande tout près nasyonal, entènasyonal, n ap mande yo, gade, vini, vin fè ankèt pou n wè ki sa k ap pase nan tribinal Jeremi. Fè ankèt pou n wè sa k ap pase. Gon rezo k ap mache pran tè moun, epi gon lèt yo jwenn avoka pou ki defann yo. Mesye avoka nou yo, kòlèg nou yo, zanmi nou yo, etire men nou nan bagay sa yo. Lè yo lè yon vòlè ap vòlè, pa penetre w ladan l. Paske ou se yon notab, ou se yon òm de dwa. N ap mande, nou wè sòm sa a. Lè m ouvè Bib la la, se Bib la m ouvè. Bib sa a ouvè nan Sòm 136. Lè Bondye vle delivre pèp li, li tiye. Sòm 136. Pou l te bay tè, pou l te bay Izrayèl tèritwa ke l te pou li a, ki te la pou li, ou konn sa l fè? Uit wa ki mouri pou l bay Izrayèl tèritwa ki te pou li a. Sòm 136 li ye, tande. Men l la, men m ouvè l devan nou. M ap di nou, li ekri nan Bib la, Le souffle de l'homme est la lampe de l'Etènèl. E si n pa konfese l, si n pa detounen n de lenjistis, Bondye ap etenn lanp yo. Bondye ap etenn lanp yo. Pou Bondye te delivre l e Izrayèl de Lejip, li atake tout premye pitit. E jodi a, nou vini akonpanye Misyon pa lafwa pou n mande jistis, pou n mande nou pran konsyans, pou n mande nou korije tout vye bagay k ap fèt nan tribinal la, tout vye bagay k ap fèt nan kominote a. Jistis! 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 Pou Misyon pa lafwa. Nou pral avan n ap priye wi, nou pral fè yon dènye priyè.